DG m ap tranble m pa ka manyen telefòn nan tann mwen. Sa dam nan ye pou ou bro? Ay. Oh. Bro, kisa dam nan ye pou ou? DG, kite m montre foto a nou mezanmi. Lavi esplike nou. M pa ka di la a foto a si w ta mouri non chouchou. Kisa dam nan ye pou ou? Si nou konn dam sa. Si nou konn dam sa. M pa wè l byen non. M pa wè l byen non. Marc, m anvi tande vrè vèsyon an nan bouch ou. M pa wè kiyès non. M pa wè kiyès non man. Èske dam nan se manman w? M pa wè kiyès non. Marc, sa dam nan ye pou ou chouchou? Vire kamera telefòn nan dèyè m pa wè byen. M pa konn wè non menn. M pa ka fè bagay sa yo. M pa wè kiyès non menn. Men ni mezanmi. Kiyès ap montre nou la? Marc, nou pa wè foto a byen. Li sanble a misye, dam nan yon ti jan sanble a misye vre wi. Yo non menm jan. Dam nan se li se sè Marc oubyen se manman Marc? Oh, mezanmi tag li non mezanmi oubyen. Sa dam nan ye pou ou? Ki moun nou pral tag la? La di nou mezanmi paske pa nan bouch yo nap tande l. Men nou pa ka tag li si pa anba live la. Ki moun nou konnen pral tag la? 3 jou kote ke m sove a bag li. M pa konnen l. 3 jou depi ke m sove a ni bag pa m ni bag pa l. Marc, kisa dam nan ye pou madam silvouplè si w nan apèl la moute pou ka esplike nou sak pase a please. 3 jou depi m sove a ni bag pa l ni bag pa m. Mezanmi nou pataje live la si tout fwa dam nan la poul ka M pat vle idantite dam nan parèt paske dam nan. Nou bay non moun nan. Ay. Nou pa konn kisa moun nan ye pou li, nou pa konn Èske moun nan. 3 jou, 3 jou depi m sova ni bag pa l ni bag pa m. Mezanmi. Marc, di nou sak pase cheri. Mezanmi tout reponn papa m pat vle reponn mwen. Tout reponn papa m pat vle reponn mwen. Paske l te èlmi m nou pat zanmi. Si l te reponn mwen mezanmi. Li pa tap kote l ye a non jodi a. Si l te gentan reponn mwen. Sak pase dam nan se madanm papa oubyen sè w? Gen kèk pitit papa l pa t okipe. Woy! Dam nan se manman l oubyen se sè l, se si. Men di nou nou kite nou ap devine, nou t ap gentan ba w yon konsèy chouchou. Woy! Si papa m, si papa m te konn, si papa m te pale byen avè m lè m te di l m pral marye, lè m te di l jwenn yon fanm pou m marye. Li pat konn reponn mwen nan dan. Jodi a m pa tap pèdi papa m non. Sak touye papa w Marc? M pa tap pèdi papa m non. Mal fè mouri chouchou. Oh mezanmi. M pa kapab ankò. M pa gen fòs. M pa gen fòs. M pa gen fòs. Wè mwen kounya m santi tèt mwen vle eklate. Di nou, nou tout ki la. Woy. Nou tout ki la, nou tout bezwen konnen pou nou ba w yon konsèy. Nou son fanmi, son konsèy w ap chache cheri. Di nou. Mezanmi, moutre nou foto dam nan. Mezanmi. Ay. Woy, woy, woy. Madam, si w Epi leve atè a menn, gason w ye menn. Gason w ye leve atè. Eske se ou k touye papa w menn? Woy. Nou pa konn sa moun nan ye, Misye mete, yeah, men, misye mete tout moun. Misye mete tout moun. Mwen menm, mwen menm, misye mete m nan yon gwo dilèm. M ap poze tèt mwen kesyon. Papa m. Papa m ki touye tèt li. Mezanmi, se pa mwen ki touye papa m. Papa w touye tèt li pou kisa? Papa m ki touye tèt li. Mezanmi. Pou kisa? 3 jou depi m pa la, m sove a ni kou, a ni bag pa m, ni bag pa m. Fanm pa konn kote m ye mezanmi. M mawon. M pa kapab. M pa kapab. M pa kapab. Woy, m pa kapab. Sa dam nan ye pou ou? Èske se sè w? Mezanmi m ap bwè l. Montre nou foto l. Non, non bro, èske se sè w dam nan ye? M ap bwè l mezanmi. Èske se gran, wo bro, èske se gran sè w dam nan ye? Men foto w dènye fwa, m ap bwè l. Èske, wo bro, èske se gran sè w dam nan ye? Mezanmi m ap poze menm kesyon an, se kisa l ye, se kisa l ye. M panse ke w te vin jwenn live la ap fonksyone, so ou vini ou montre ou gon pwoblèm, pale avèk nou, di nou sa w bezwen an, sa w genyen an. Pa ka nèk vin mete nou nan konfizyon epi w ap bwè klòrokòn, Bro, bro, met bagay sa atè menm. Misye vin nan yon live menm, misye vin ap bwè yon bagay la menm. Mezanmi m ap bwè l. Bro, met bagay sa atè, bro, met bagay sa atè menn. Mezanmi a ki kouraj. Monchè, w te tou anvi touye tèt ou menn. Misye te tou anvi touye tèt li menn. Mezanmi, a ki kouraj m pral gad manman m nan je. ki se madanm mwen an menm tan. Depi talè a. M pa di nou dam nan se manman l. A ki kouraj m pral gad manman m ki se madanm mwen an menm tan? Si papa m te reponn mwen. Manman w. M pa t ap kote m ye a non. Manman w. Li te di m pa gen manman wi. Li te di m manman m mouri wi. M te gon presantiman ke se manman l li ye de Jojo. L ap pale Li te di m manman m m presantiman ke se manman l. Li te di m manman m mouri a laj de 2 zan wi. Manman w menm. Li di m manman m mouri a laj de 2 zan wi. Shit! Li te jis vole manman w. Misye kouche manman l. Li te di m manman m mouri, men se li ki mouri mezanmi. Misye kouche manman l. DG sak bèl la ankò, lèl moute papa a, papa a dil bèl chwa. Si l te reponn mwen mezanmi, m pa t ap la non. Si l pa t di m pa t gen manman, m pa t ap la non. Se manman l tou wi. Li di m pa gen manman. Pa touye tèt ou bro, pou ye wi men. E vrèman vre, depi lè m ap grandi, se li k ap leve m. Lè l te vin pran kòb reto m nan, se paske l pa t gen kòb li te bezwen fè yon operasyon, li te gen yon kis. Li pran kòb la, l fè operasyon, m fache avè l, depi lè a nou pa zanmi. E sa k fè l pa t ka reponn mwen byen wi. E sa k fè l pa t ka reponn mwen byen. Lè m resi voye foto a ba li, li di m se manman m wi. Lè m rele l nan telefòn m ap pale avè l ak yon nonm gentan m pa tande l ankò. Lè m rele lòt moun dekwòche. Lè m rele lòt moun ki pwòch li, yo di m papa m mouri wi. Yo di m papa m mouri wi. Ki bò papa w te ye? Ki bò papa w te ye? Ayiti papa m ye wi. Yo di m papa m mouri wi. Bro, ou wè nan ka sa a menm, nan sitiyasyon sa a, ou pou ryen. Ou pa ka detwi lavi w bro. M konprann bagay lan, bagay lan di, li difisil vrèman. Mwen konprann. Men ou pa ka soti nan, nan, pou mete tèt ou nan yon sitiyasyon pou touye tèt ou bro. Kòman touye tèt la menm? Sa gentan fin fèt menm. Men mezanmi. Silvouplè, guys. Retounen mete foto a nan ekran pou si gen yon moun ki konnen. M pa konn fè bagay sa non. M pa konn fè bagay sa yo non. M pa konnen. Kòman ou kote pou kont ou avèk yon bagay klorèks nan men ou vle tiye tèt ou a? Kòman sa? Kòman w konnen li rele? Kòman w konnen li rele? Men mezanmi, li te di m, li te di m manman m mouri. Li te di m pa gen manman. Li di m manman m kite, manman m mouri depi a laj de 2 zan. Kòman, kòman, kòman l rele sou TikTok? Petèt nou ta tag li. M pa konnen. M pa konnen. Men ou di nou tag li, nou pa konn ki moun nou pral tag la bro. E l ap di Esther, Esther wi timoun, l ap di Esther. Esther, poukisa w pa t leve m pito Esther? Esther, poukisa w te chwazi pa okipe m Esther? Poukisa w te. Esther li rele, ou pa tande l ap di Esther? Mezanmi, si Esther anba live lan, moute nan live lan. Ki Esther sa? Ki Esther sa? Poukisa w te chwazi pa okipe m? Eben mwen m gon lis Esther nan paj mwen, m eseye pataje l nan lis Esther yo. Pataje l, pataje l. Yeah, tout moun ki gen Esther, pataje live lan ekri Esther. Tout moun ki gen, w ap pataje, e lè w ap pataje l ale nan lis pou ekri non zanmi, ekri Esther. Voye l bay tout Esther ou gen. Tout tag li di Esther men y ap mande pou ou. Many guys, many guys. Men sa pou nou fè. Pandan w ap pataje live lan, pandan w ap pataje live lan, w ap di, e w ap ekri, w ap chèche tout Esther yo. Epi w ap di Esther men y ap mande pou ou. Mezanmi, m pa kapab ankò. Ok guys. Epi kounya pandan Esther vini pou nou pran l. M fè èlmi a papa m pandan se tan si nou pa t èlmi li t ap pale byen avè m, m t ap gentan ba l foto a, li t ap gentan wè kiyès. Tapote live lan guys. Guys mete m a 200 ka tapote silvouplè.